François. Fednaelle Neissa François, e pa konsa? Paske ou konnen lè m ap bagay, fò m vin a tout presizyon. E kon se yon moun konsa m ye. Se yon gran jan de moun. Ok, Fednaelle Saïna François. E moun peyi m, moun peyi m. E nou pral fè yon ti pale de ou. Se pa, se pa, m pa gen pwoblèm avè w pèsonèlman. M pa gen pwoblèm avè w. Son, sa m ap fè a, se pou m montre w, se pa tout sa yon moun nan antouraj ou di pou w sipòte l. E se pa tout moun ki vin nan antouraj ou, ki vin nan yon enèji pozitif, sa w wè l ap degaje a anndan l se pa sa l ye vrèman. Paske, gen anpil moun ki pwofite de kouraj ou. Gen anpil moun ki pwofite de moun ou ye. Sensèman Fednaelle, m pa t konnen w avan, paske m pa gade sinema ayisyen. E se tou resamman la a, ou te follow m, follow back. M kwè w te konn pataje bagay mwen, m te konn di w mèsi. Se tou resamman la a. E lè m al gade nan chat, m pa konnen si se bloke w bloke m, m pa wè ni mesaj. But brèf, sa pa anyen. M ap toujou follow w, paske w soti nan menm peyi avè m. E mwen la pou m sipòte w, m pa la pou m denigre w, m pa la pou m minimize w. Paske de tanperaman, mwen pa jan de moun sa yo. Anpil moun panse kòmsi m pral fè zen, m pral pale mal. Non, mwen menm mwen la pou m pote koreksyon. Ti eleman sa a k ap fè bòz pou Fredna, Fednaelle ou pa t bezwen tout bagay sa yo. Jan de moun konsa w pa bezwen nan sèke w. Paske, jis de kote w te ye a, a kote w rive a, moun sa a pa t la lè w te konn goumen. Mwen menm mwen pa konn pase w, m pa ka pale de ou. Men, pandan w sou wout la gen kèk bagay, mwen menm, m se yon moun, e lè m ap pale, m pale verite, anpil moun gen pwoblèm avè m. M ap ba w ti konsèy, si w vle, ou pran. Gen moun ki nan antouraj ou, yo pa vle bagay pozitif pou ou. E nan mond w ap viv la, nan nivo w ye a, kote w ye a, ou pa bezwen jan de moun sa yo. Paske lè w panse se byen y ap fè pou ou nan kreye bòz, fè tenten, tout karyè ki kreye san bòz vin pi solid. Ke w te mizisyen oubyen whatever sa w te ye. Epòk New Look, Zenglen te konn la, yo pat konn gen bòz. Bagay la annik parèt nan etchenmay la, voup! Tout moun ap kreye bòz. Sa k genyen bòz pa limen, sa k genyen bòz etenn, sa k gen bòz yo yo limen nan lemè, gen bòz yo limen nan fèy kaye. A vle di, pa tout bòz ki fè moun ay, mwen m pa yon gwo bozè. E menm jan, Rigolo, m pa konn ki bòz li fimen, m wè l ap mete yon ekip pakoti sou li. Yon ekip pakoti l ap pede met sou li, pran pòz li fre. Mwen menm m pa konnen fre te konsa. M pa t janm konnen fre te jan Rigolo ye a. Rigolo met yon ekip rad tèt anba. Yon ekip e m pa konn an ivray, pase jan de jan de rad sa yo m pa konnen, m pa konn kote yo fè yo, m pa konn kote yo soti. Brèf, ban m bwè, pase depi m bwè fò m pale. Wi, Fedna m di w konsa, se pa tout moun pou aksepte, se pa tout moun pou w dakò. Pataje live la mwen, nan antouraj ou. Rezon ki fè m di l, 2 ane w te la, avèk ane ou swiv mwen nan Instagram, m swiv ou back, m pa t janm wè ou nan bagay kreye buzz. Ou se, dayè, e nan peyi m ou sòti, m pa t janm wè ou te nan fokis nan kreye buzz, fè moun wè patati patata. Sa se sa ou te afiche. Toudenkou, m wè ti eleman, ti eleman dread la, m pa bezwen site non misye. Bon, kòm m wè Fredly, toudenkou m wè Fredly, se choute sou yon moun ou te avè l ki te Lyon. Ou te a Lyon, se rete m rete m wè, mwen menm misye te pale sou mwen aprè li depa moun yo just kreye buzz. Kòm ou gen fanatik, li bezwen popilarite paw la. Li bezwen fanatik paw yo mache avè l. Mwen menm, jiska prezan la, Depi 2013, m pa nan barikad, m kite barikad. M pa bezwen konn si HMI te wo, si l te ba. Dèfwa, gen moun ki vini, a ou pa atis. M pa atis, m pa fè tablo, m just Marco. Gon epòk m te Marco Barikad. Bon, e pa gon epòk pou jis kounye. Se idantite m. Dèfwa lè moun ap di, wi sa w pa retire BC a. Men ou wè BC devan non m, Da Marco BC, pa janm gen anyen k di se Barikad Crew. Li ka Da Marco bèl chantè. Ou pa konprann? Se di moun nan, ou ka kite moun pale. Brèf. Fedna ou pat konn nan kreye buzz, m pat konnen w nan afè buzz de lè m vin konnen w nan. Se toudenkou m wè Fredly annik tonbe nan kòlèt ou. M wè Fredly ap fè photoshop. Sa se bagay m pat vle pale. M ap oblije pale l. Paske jan misye pale a, li pale on fason, se kòmsi m ta egri Fednaelle. Mezanmi m pa jwe feyton. M pa jwe feyton. M pa konn anyen nan feyton ayisyen. Mande m yon epizòd nan sa moun yo soti, m pa konnen. Men kisa m vle moun konnen. Nan voye monte, nan voye monte, dèfwa ou konn kraze moun nan tou. Paske fokis li te genyen an, fanatik pa l li te genyen deja yo, se pa t nan bòz oubyen nan fè pale anpil oubyen nan vwayaje al Dubai. Se premye ane, Fednaelle montre li vwayaje. Apa de Sendomeng, kòm m pa t konn swiv avan, nan ane avan avan yo. Men depi lè m follow l, depi lè l follow m, m follow l back, m pa janm wè li nan kreye buzz, li tèl kote, li this, li that, ni Fredly, li menm a grenn pandje l la, l tankou yon chen cho. Wouyy! Mezanmi, e, e pa kafou ayewopò non, Fedna ale. E pa Gérald Bataille. Yo, ou pa fè jan de bagay sa yo. Ou pa tande? Dubai wi. Ou pa fè jan de bagay sa yo. Jan de bagay sa yo pa sipoze fèt. Si w ka kanpe w ap pale konsa w gen anpil odas. Ban m bon kou. Mwen menm, anpil moun mèt rayi m. Sa pa gade m. Tankou grann mwen ta di, I don't give a flex teman. Manti, m ap fè peche sou malerèz. Anpil moun rayi m pou jan m pale nan tchou a yo. Nan bò tèt Obenson. Kounye a yon moun depi w annik pale avè m, m ap annik griyen bò tèt Obenson ba ou. Ay di ou pa konn wè lè moun manke dan. Wi, Fredly, sa pat bezwen fèt. Oh, Lion, mezanmi, e Fednaelle al Dubai. Bon, sa, èske Dubai e Jezi l al wè? Pandan moun nan pa Dubai? W ap pale de lòt la. Oh, si w te la, si w ta Fednaelle li t ap mennen w tou. Ou gen anpil odas. Mesye, fò n pa fè sa. Fò n pa kraze yon lòt pou n monte. Podyab vye malere yo rele Lion. Li te gen dread li byen pwòp, men Fednaelle ala lalis la. Kounye a m wè ti chichi devan tèt l ap fè. Podyab vye malere a wi. Steve J Bryan, papa krèy. Yo! M ap met badge a nan next live man. M ap mete l wi paske m wè yo plede ekri m pou bagay sa wi. Respè wi frè. Respè cheri. Gen on vi w ap viv, gen de moun ou pa bezwen nan antouraj ou. Enèji Fredly vin degaje kot Fednaelle la l pa bon. Si se renmen w renmen fi a, pa pale Lion mal. Si se renmen w renmen fi a, e pa buzz pou kreye pou li. Dayè, tout buzz, kèlkeswa l te buzz social media, li te buzz ou fimen an, tout gen yon lè pou yo fini. Menm jwen buzz alò li menn, li kòmanse boule dwèt ou, kisa w fè, w lage l atè? Hein? Valè moun k ap kreye buzz, buzz mache. Antouraj Fredly mwen map site non pase mwen m pa konn pè moun. Antouraj ou vin degaje, sa w vin degaje nan antouraj Fednaelle la, li pa bon. Malerèz la fè videyo, li pral an Espay, a Madrid. Mwen menm, mwen pale, e m pwouve. E sa k fè m ap kite non Fednaelle nan videyo a, se paske mwen menm mwen vle sipòte l, m vle moun e al swiv li nan Instagram, paske l ap fè yon bèl travay. M pa la pou m denigre moun, m pa la pou m pale mal. M la pou m eklèsi yon seri de bagay. Malerèz la, bon m p ap di malerèz, dam nan fè afè l, li di l pral an Espay, li pral Madrid. Li gen ti videyo li fè pandan l nan avyon. Talè wi, eskize m wi, la sosyete. Nou konnen se konsa m ye. Wi. Mezanmi o, m tèlman gen bagay sou bagay sa monchè o. Talè wi, ou konnen mwen m toujou mache a tout prèv mwen. Ok. Fedna fè videyo sa. Kote. Tande byen. E gade videyo. Mezanmi pataje live la. E live Robenson yo konn gen 42 moun. Men ti live mwen pa konn. Oh oh gade figi Marco moun ap ekri. Ok remonte video ankò. Sa se live Jeffoka. Bòn fèt an reta wi zanmim. Sa e video kote Fednaelle prale. Li rive. Sa se lè Fednaelle rive. Sa li rive Madrid. Li rive an Espay. Gade nap wè non Fednaelle, François Fednaelle 18, al follow l, al sipòte l. E lap fè yon bèl travay. Men mwen menm mwen pa gen pwoblèm avè l, mwen gen pwoblèm a moun kap voye monte. M gen pwoblèm a moun ki vin nan antouraj yon lòt moun jis pou pwofite de fanatik pa l pou m ogmante pa w. Sa se lè Fednaelle rive. Tande byen. Fednaelle vwayaje. Li sot kote l t ap sòti a, dayè m pa t wè si èpòt Ayiti. Epi l ale an Espay, a Madrid. Li rive, li poste nan èpòt. Li rive, li poste, ban m montre l. Li poste la, kisa nou wè k make? Madrid Duty Free. You know, anglè pa lang matènèl mwen. E, sorry for my accent. I know I have a bad accent. I do have a bad accent. E, tankou grann mwen ta di, jiska mentenan, e, anglè pa lang matènèl mwen. Fed rive a Madrid. Li poste. Men, Madrid, m ap pale, bon, m p ap di Madrid, Espay avèk Mawòk, se tankou Sendomeng avèk Ayiti. Ban m montre n, e konsa m pale. E m toujou gen ti prèv. Mawòk avèk Espay pa twò lwen. Ou wè n ap gade, se Mediterane a. E, m gen lontan m pa etidye e syans fizik, e sa k fè eksplikasyon sa. Brèf, Espay a Mawòk pa twò lwen. Men, daprè rechèch, daprè etid, Mawòk gen anpil dezè. Gen anpil dezè. Alèd de teknoloji a k ap avanse, lontan se sèlman chamo k te genyen. Lè moun al nan dezè, yo fò monte chamo pou al vizite. Kounye a, akoz de anpil moun ap vwayaje, yo vin mete Polaris, yo vin mete yon pakèt lòt aktivite jis pou kreye anbyans nan zòn yo. Pou lè touris vini, se pa sèlman chamo pou y al monte, gon pakèt bagay yo ka jwenn kòm distraksyon. M prale pou m montre nou. Tande byen sa m ap di a wi timoun. Timoun. Sa yo se plizyè dezè ki genyen nan Mawòk. Pataje live la. Gen plizyè dezè nan Mawòk. Si n ap gade byen, n ap li, n ap wè chak gon non diferan. M pa la pou m site non yo. Dayè m pa lekòl ankò, m pa ka al kapte bagay nan tèt mwen, m fin granmoun. Vwala ke Fedna kite Espay, l al Mawòk. Ban m kanpe sa. Pandan Fednaelle Mawòk, li mete wòb blan, dayè ou konnen se kilti moun yo, depi ou pral monte chamo, bon se si w vle. Touris yo plis mete l tou, pou yo montre yo an vakans, pou yo t al tèl kote. Fedna rive lòt bò a, li potko janm poste l Dubai. Ti chen cho k rele Fredly a, li gentan monte live, li di Fednaelle Dubai. Moun nan ki vwayaje a, li poko menm di kote l ye non. Misye gentan di konsa, Woy! Mezanmi! Lyon, kote w prale? Kafou Ayewopò? Jeneral Batay? Site Solèy male, misye ap fè live. Petyonvil male, e la Lyon ka ale sèlman, misye ap fè live choute sou nèg la. Fredly, sa w fè a, li pa bon. E nan plis de sa, ou vle fè m konprann Fednaelle Dubai. Fedna te Maroc. Sa w ap fè a, ou tèlman fè l mal. Sa Fredly Jean Baptiste fè a, li tèlman fè l mal. M pa vle w efase pòs la aprè non, paske m te gentan screenshot li. Lè m di a, fò nou pa konfonn Maroc ak Dubai. Misye rale laptop li, li fon photoshop, li fon tikè ki make Dubai, ki make Madrid avèk DX kisa sa, m pa sonje non jan èpòt la rele a, m gen non yo. Paske mwen, m renmen lè m ap pale, m bay tout enfòmasyon, e konsa m ye. E gade jan li a, dayè lanati klere m. Ou wè sa k make nan mayo a? San filtè. Ou wè kepi m? M prale tou dwat nan sa. E m ap poste pou m montre moun yo. M ap poste pou m montre moun yo. Sa misye fè a, li mal fè l. Tout misye ap kreye buzz, l ap di Fednaelle Dubai, Fednaelle pa janm poste. Men se pa Dubai k ap fè bonè Fednaelle. Se pa vwayaje a k ap kontinye karyè l. Se pwòp volonte pa l. Se sa k fè m di w enèji w vin degaje nan antouraj li a, li pa bon. Fredly se yon nèg ki entèlijan, misye bon nan photoshop. Fabrice, m ap eskize m paske ou konnen m renmen konsa m ye. Se yon djòl piyay m ye. M te di w m p ap pale, m oblije pale zanmi m. Paske depi w wè m bwè m ap pale. Depi m sou m sòt. Fredly se yon nèg ki entèlijan. Bon, entèlijan, m ap pale entèlijan, nan limit li. Misye bon nan Photoshop. M pral montre nou yon bagay la, pataje live la. M pral montre nou yon bagay misye fè ki pa bon. Avan gon bann moun ki te ka di, ah Marco, e kisa sa ou egri. Non m pa ka egri. M vle al Dubai la, m ka ale. M pa gen tps, m pa gen viza ankò. M ka al Dubai. Men se pa Dubai k ap fè bonè m. Lè a gen dwa m poko chwazi lè a pou m ale. Gen dwa moman an pa favorab pou mwen pou m al Dubai. Mwen m son moun m konn lè pou m kouri, lè pou m kache. Tande byen. Fredly bon nan Photoshop. Men, dèfwa, si w gade byen, tout bon w tande Fredly bon nan Photoshop la, si w gen bon sans ou w ap dekouvri l. Misye son nèg, Fabrice pat vle m di sa, k ap fè Photoshop tès kowona aktyèlman. Sa se Leroy ki di m sa. M toujou di moun, lestomak mwen pa labank. Pa rakonte m koze, pase m p ap kite koze fè enterè sou li. Li pa TD Bank, li pa Sogebank, li pa Unibank, li pa Scotia, li pa PNC, bon tout bank ki gen. Leroy di m konsa, e si Leroy te anba live la m t ap rele l, dèfwa m konnen l se yon grenn nan bouda. Fredly fè photoshop tès kowona. Petèt ke ka gen yon 3 a 4 grenn moun Fredly fè tès kowona pou li, photoshop tès kowona. Li annik pran modèl la sou Google, rezilta tès la, li annik plake dat la, epi l ekri non. Avan m Sendomeng, ou di mwen nou konn bagay la tou pa byen vin griyen dan. Ou konnen mwen m e san filtè m ye. Dayè, lanati klere m, zanmi pa m, aprè sa m pral bay istwa lanati, nèg sa a ki vin gen shop li, kote l soti pou l rive la, e pa bòz ki fè l rive la. Menm lè l fimen ti bòz li tou. Lanati zanmi m! Brèf, Leroy di m konsa, Fredly fè tès kowona. Avan yè lè m te Sendomeng nan, e li te ka nan 2 zè di maten, m te bezwen, m t ap pran yon vòl bonè pou m ta ale. Misye di m, ah, ou konn Fredly fè tès pou moun pou 50 dola? M di, non, Fredly pa gen laboratwa, kòman l fè fè tès? Li di, non monchè, Photoshop. Yo annik plake dat la, epi ekri non an. Dayè tès kowona kounye a, menm nimewo paspò ou pa pran. Ayiti, yo konn fè l, yo pran nimewo paspò. Leroy di m sa. Men, jodi a, m se yon nèg ki renmen obsève pa lobsèvasyon. Bon, bon, wouyy, m ta konyen. Nou menm, men kòman nou ye nou menm? Ekri sa n vle anba live la. Kòman nou ye nou menm? Hein? Kisa nou ye nou menm? Kisa nou ye? Asalos nou ye. Mesye, aktyèlman e la e pi bèl live ki gen nan la repiblik. Gade, pataje live la. Pataje live la. Enèji Fredly ap degaje a li pa bon. Leroy fin di m, Fredly bon nan Photoshop. Nenpòt kote moun nan ap vwayaje, yo mande w tès kowona, se just bay non w, epi dat w ap vwayaje a, y ap mete l fèt 24 è tan avan. Bon chans pou mwen, e mal chans pou Fredly tou, Leroy rele l, li pa jwenn li. Lè Leroy rele misye, li pa jwenn li. Epi, mwen m a Leroy nan ti chita pale, nou t ap bwè kleren, m ap salye Edgar, m ap salye Son, m kwè nèg sa yo Euphoria la kounye. E Damou, tout kolòn vètebral mwen, tout nèg sa yo. Lè Leroy ban m pale, pale. M kenbe sa. Jodi a, bon, depi yè, gon aktyalite Dubai. Pataje live la. Gon aktyalite Dubai. Lè m gade, Farawon cheri, Farawon mizik pwomo m di w voye logo a ban m ou pa voye l. Zafè w. Brèf, lè misye di konsa, Oh mezanmi Lion pa ka vwayaje, bagay patati patata. M di yo, pou yon nèg kanpe devan yon telefòn nan yon live pou l ap fè tout teyat sa yo. Èske se renmen l renmen Fednaelle? Non. Nan sans m ap di si l renmen l non an. Kòmsi kote kè l gen dwa renmen l, li gen dwa bezwen plimen l. Pran pòz ap fè pwomosyon pou li sou rezo sosyo, gen tout sa yo. Men, Sa w eseye afiche a, men jiskaprezan, Fednaelle pa janm poste tikè misye fè a. Tande byen wi. Misye ale, m pa konnen si l pale a Fednaelle pandan jounen an, li di wi poste w Dubai. Podyab vye Fredly Jean Baptiste ki manke ret Sendomeng avan yè viza l fini, e sa Leroy di m, li ta pral pati sou yon bon tikè, viza l la gen pou l fini nan 2 semèn. Kounye a moun yo di li pap ka pati paske viza prèske fini. Vye Fredly Jean Baptiste li pa menm gon bout papye nan mouda l. Misye jwenn mwayen, epi zanmi m li te ye, depi lè l fin pale m mal nan live la, m pa vle wè l non. Se yon nèg ki te konn ban m respè wi. M pa konnen si e tchemay la k vin gate nèg yo, bezwen fè bòz, bezwen fè sigarèt, tout bagay sa yo, houka. Hein, tankou Natacha te di a, kika, chika, brèf, m pa konn sa k fè nèg yo vin chanje. Kounye, m pa konnen kisa misye fè. Misye al kreye yon tikè Dubai pou Fednaelle. Se la misye mechan. Misye tèlman mechan. Misye tèlman mechan. Lè w fè sa, poukisa w fè l? Èske nan konsyans pa w, nan tèt pa w, èske w pa wè se yon mal li ye? Kounye a w fè fi a pede mete location li, li Dubai, pandan li pa la vre. M te wè Fednaelle fon pòs, m pa fin dakò avè l 100%. E konsa m ye. Sa k fè m pa fin dakò avè w 100% Fedna, ban m ba w rezon. Ou fon pòs, ou di ke fanatik mwen yo, sa k fè m pa poste foto ni videyo, se paske se sou kamera nou fè yo. So yo pral sou YouTube. Tande byen. Premyèman, ou montre moun feblès ou. Ou konn poukisa? Ou gen yon foto ke w fè ki make Kisasa Mini Market, li ekri nan lèt arab yo. Ou retire foto a. Sa son premye erè. Ou retire foto a. Sa vle di ou gentan montre moun yo, moun ki anfas ou yo ap pale tenten. Mwen m pa, bon m di w jan m ap viv. M pa give a fuck de sa moun di de rezo sosyo sou mwen. Sa yo pa enterese m. Dèfwa w ap gade, konn gen moun ki di oh ou pa janm reponn kòmantè, e lè yo fè kòmantè, oh ou pap gen anpil kòmantè. Èske m pral manje kòmantè a? Lè bil mwen bezwen peye, kòmantè a pral peye pou mwen? Èske kòmantè a pral peye pou mwen? M post yon foto ou like, Instagram ap toujou ret la. Ou pa like, li pa gen wonn pòt l ap fè. Ou pase sou foto a, ou pa gade l, sa vle di l pap deplase. L ap rete la, king a la ganache. Ou like, mèsi, ou pa like, thank you. Vamonos. Kote Fredly mechan, n ap fè m bliye pawòl yo, nou tèlman ap fè m pale, m tèlman gen bagay pou m manyen. Kote m wè Fredly mechan? Fednaelle pat konn poste foto pou l met location li Dubai. Pandan misye fin kreye buzz la, pandan misye fin kreye buzz la, Fednaelle poste l Dubai. Li te gon bagay ki make mini market dèyè a, li delete foto a. M te save li wi. Non, m pat gentan save li. M te di m ap tann zen an près. Men m pa t ap antre nan lojik konsa. Misye al kreye yon fo tikè. Mwen menm, m pa janm pale anpil. Gen anpil nèg k ap pale, fè live, voye monte. Mwen m pa nan bagay sa yo. Mwen menm sa m ap di a, m di l, m lage l tchoup basket. Epi m vin a prèv. Gen bagay, gen bagay ou ka wè m pale, men moun nan ap gentan sou men. Mwen menm lè m ap pale, m vin a prèv. Prèvteman. Fredly al kreye yon tikè ki make Madrid a Dubai. E! Ban m ranje kò m. Sa poko rive nan kenn peyi nan mond lan. Sa poko rive nan kenn peyi nan.